Tino, lè w depanse 3000 dola ameriken, ou bay jis pou 1000 dola pòch, fè 4000 dola, ou vann tè, ou vann tout sa w te genyen, epi pou Ariel fè nou sa, ki lè kounye a lè l fè nou sa, kisa l voye n al fè nou menm? Avèk pil kòb sa nou gen deyò a. Egzakteman, m gen vòl a 2 zè. Imajine w m pase mizè Sendomeng pou m achte 2 tè, 2 tè sa m vann tou lè 2 kounye a m ka vwayaje kounye a. Men sa Ariel fè nou jounen jodi a, poukisa l fè sa? Kisa l ap fè avèk nou menm ki la aktyèlman la, nou depanse kòb nou pou vwayaje ke n pa ka vwayaje? Kisa l ap fè avè nou? Kisa k te koze w ap deside pou w vwayaje? Imajine w se ensekirite, m nan peyi m pa ka travay, m grangou tout bagay. E Sendomeng m t ap viv, m fè 12 an m ap viv Sendomeng. Aktyèlman la m di m pa ka ret Sendomeng, m oblije lage m nan lòt peyi pou m al chache lavi miyò pou pitit m avèk manman m. Paske an Ayiti la pa gen avni pou jèn yo. Wi egzakteman, mwen pou kò m ki t ap vwayaje. Konbyen kòb ou depanse pou vwayaje? 3000 dola plis 1000 dola pòch, fè 4000 dola. M gen 2 tè m vann tou lè 2. Kijan w konprann desizyon gouvèneman sa a? Li mal pran, se paske li pa ka pran konsa, li mal pran paske nou menm imajine nou se yon pèp ki nan grangou. N ap chache yon mwayen pou n sòti tèt nou pou l fè nou aksyon sa la. Omwen si te ban nou avètisman 15 jou oubyen 2 yon semèn oubyen 3 semèn, la nou t ap konprann si n pran nan chwa se nou ki t ap koz. Men li pa ban nou okenn avètisman. E gen moun la aktyèlman la pandan avan inè de tan ki gentan bay ajans kòb. Si yo te konnen yo pa t ap janm fè l, poukisa Ariel fè sa? Ariel èske nou menm li pa vle wè? Kisa nou fè l? Èske Ariel pa gen fanmi tou menm jan avè nou? Ariel li menm, Ariel li menm kote li ye l ap byen pase, nou menm se pitit sòyèt nou ye, li pa sipoze fè pitit sòyèt sa l ap fè a la. Bon, jounen jodi a, ta sanble ke dènye desizyon nou va pran depi maten nou la, se kounye a ke yo anonse nou, yo di gouvènman Ariel Henry a bloke pwogram nan. Men nou menm, kisa nou pral mande la a? Paske lajan nou met deyò yo, nou menm nou pa oblije pèdi l. Kounye a e pou gouvènman an, li menm pou l di ki plan li genyen pou pèp ayisyen. Paske nou deside chwazi kite peyi a, se paske bagay yo pa bon an Ayiti. Nou deside ale, se pa vle n ta vle ale. Nan sans sa a, nou menm n ap egzije gouvènman Ariel la, se sòti yon desizyon pou n konnen si wi ou non ke pwogram nan anile. A ki lè w te dwe vwayaje jodi a? Jodi an, yo te di m jodi an menm, vòl la konfime pou jodi an. Se di ke pa t gen yon lè, si te te 8 è nan maten, si se te 10 è, si se 2 è. Men se bridsoukou nou tande ke pwogram nan anile. Yo di nou ke se gouvènman an li menm an swa ki kanpe pwogram nan. E kòman sa afekte nou la? Ki enpak sa gen sou nou? Non, men sa afekte nou vrèman di, paske ke w vle l rete an Ayiti, pa gen vi. Se youn nan rezon fè w wè tout moun sa yo la, tout moun deside ale. Si bagay yo te bon pou nou an Ayiti, nou pa ta prale. M te gen vòl nan 7 è di maten, depi maten nou la, yo poko janm rele nou pou nou t ale. Se pandan yo di yo pral rele nou pou nou tcheke, epi yo di konsa, tout vòl yo anile, kòmsi yo di Ariel Henry cancel tout vòl, tout vòl ki pral de Ayiti a Nicaragua. Kòman w aprann nouvèl sa a? Mwen menm depi lè m aprann nouvèl la, nou ka remake m pa santi m byen ase. M santi e kriye m ta kriye men e gason m ye m pa ka fè lach. Men m ap di Ariel Henry pou l pran responsablite l paske chak grenn Ayisyen gon vizyon nan tèt yo paske yo pa ba nou mwayen pou nou viv anndan peyi a. Chak grenn ti jèn ta renmen pou yo lage kò yon kote pou y al viv, pou y al viv mye ke jan y ap viv an Ayiti a paske lè w pral gade an Ayiti, gon kriz, kisa l ye? Se ensekirite, moun pa ka mache, moun pa ka fonksyone, ti machann pa ka al vann, ou menm ou pral lekòl wi, ou pa santi w alèz paske ou t ap tande bri bal nan tèt ou, ou konprann? Men si w pral gade, si yon ti jèn li menm, paran l ta deside retire l Ayiti, ou ka di se pi meyè fason pou timoun nan santi gon jwa nan kè l pou l al viv, pou l al rejwenn paran l, pou l al viv bò kote paran l, men lè w pran vòl la ou kanpe l, kòmsi wè moun sa yo vin ret Ayiti, yo li pa bon. Wi, mwen ta dwe vwayaje jodi an e se pandan m nan bis m ap vin la, nou aprann ke Ariel sòti yon nòt ke li bloke tout vòl an Ayiti pou sòti Nikaragwa, pèsonn pa ka vwayaje, men m bezwen konnen kòman, kisa Ariel menm li bezwen pou nou fè? Èske se zam li bezwen pou nou kenbe? Mwen m twouve l, m twouve l pa nòmal. Kòmsi mwen menm se tout pati mwen menm ki rache, li pa bon. Kòmsi an 1 jou konsa l sòti yon dosye, li pa bon. Kòmsi tout moun ki nan peyi a pa ka viv, tout moun ap chache yon mwayen pou yo rekipere vi yo. Pou yo jere vi yo, e pa kòb sèlman nou pral chache, e vi nou bezwen jere. Isit la, kòmsi vi moun pa an sekirite. Nou pral chache sekirite yon lòt kote, men poukisa li bloke l? Omwen l ap di poukisa. Poukisa omwen poukisa? Poukisa li bloke l? Mwen m bezwen konnen. Se pou nou tout la kanpe la, nou pa p rete sou plas la, se pou nou ale nan èpòt lan, pou yo tande vwa nou. Pou nou di poukisa nou bezwen rezilta, poukisa, kesyon poukisa yo bloke vòl Ayiti pou Nikaragwa, poukisa? Depi kilè w ap tann vwayaj sa? Mwen gen anviwon 8 jou. Chak jou yo vin la, yo di m demen. Vin la, demen, vin la, demen. E n vin la jodi a, yo ta sanble vòl lan konfime pou jodi a. Yo di nou Ariel, swadizan Ariel, bloke tout vòl Ayiti pou Nikaragwa. Konbyen kòb nou depanse pou vwayaj sa a? E ann di vòl lan li pa gon maksimòm egzakteman. Kòmsi li ka anviwon 4000, sa va depan. Li ka 3500, li ka 5000, sa va depan paske ou konnen se Pòtoprens nou ye. Lè n soti an pwovens, yo fè nou peye pou sa. An pwovens ou soti? M byen di w li deja, anviwon 4000 dola. Ki kote ou soti pou? Senmak.